bonswa tout moun, sa depan de kilè n ap gade videyo sa. Se zanmi pa w BJ. Byenveni back ankò sou chanèl mwen BJD Squad. Okr. Si w fèk antre sou chanèl sa, mwen di w byenveni, rete la, pa deplase. E moun ki te la deja yo, m ap di nou toujou kontinye gade nou. M ap toujou pote bèl prank pou nou, oubyen n ap toujou pote prank pou nou, bèl videyo, bèl challenges. Ok? Ok guys, jan nou wè a, perik sa nou wè n ap gade la, se li ke mwen pral retire nan cheve mwen. Epi tou, avan m ale pi lwen, mwen dezole you guys, I am so sorry, nou te wè m pa t poste pou yon, prèske yon semèn, li pa yon semèn. Ok, se paske mwen te busy, apre sa, mwen avè mari mwen nou te pati, ok? So, I am sorry for that. Mwen dezole pou sa. So, jan m di nou an, cheve nou wè nan tèt mwen, se li ke mwen pral retire. Mwen toujou moutre nou kòman pou nou mete perik, lace perik nou, but mwen pa janm moutre nou kòman pou nou retire l san nou pa rache yon branch cheve nan tèt nou. Ok? Si ou fè sa ke mwen di ou fè a nan videyo a, w ap kab retire perik ou san domaj. Ok? Ann ale nan videyo a kounya la. Epi tou pa bliye pou n pataje videyo a, like, epi tou abone si w poko abone. Ok. Ann ale nan videyo a. Ok guys, sa nou genyen pou nou fè, nou ka mouye cheve a nèt, kòmsi e lave nou t ap lave l, e sa mwen te fè, oubyen nou ka jis pran yon spray bottle, nou jis spray cheve an. Ok, lè ou fin spray li nèt, li an tranp, sa ou fè, ou ka pran lwil la ou mete ladan, lwil mwen itilize se lwil bebe, n ap wè sa pi devan. Ok, avèk kondisyonè. Ou ka itilize nenpòt kondisyonè ou vle, oubyen ke nenpòt lwil ke ou vle, pa egzanp, lwil doliv ki se extra virgin oil, oubyen ou ka itilize vitamin E oil, vitamin E lwil, lwil ke ou vle ou ka itilize. But mwen menm se lwil bebe a mwen te itilize paske mwen pa janm use lwil bebe sa, so li te jis chita la, li pa t ap fè anyen. So, lè mwen fin fè sa, mwen mete li devan cheve an, ok, mwen mete lwil lan, sa e ti koton an ke mwen pran, mwen itilize pou mete lwil lan, epi tou mwen itilize kondisyonè a an menm tan. Ok, lè m fini, mwen jis foubi dwèt mwen pa arebò cheve an, ok. Apre sa, mwen jis ap eseye, kòmsi m ap eseye rale l oubyen retire l, pa rale l fò. Ok, si genyen ki kole, ou jis repete menm bagay la, ou mete lwil avèk kondisyonè ladan, ou tann li, ba li at least 5 a 10 minit, ok, avan li soti. Trè fasil, you guys, ok? Si n gen kesyon, poze m kesyon. But ti videyo a trè kout, trè senp, ok? Ekri l anba kòmantè lan, pa bliye pataje, pataje, like, share, subscribe, si w poko fè sa, ok? Abone. Mèsi, mèsi anpil. Fin gade ti videyo a. Bizou. À la prochaine. Bye. Retire bagay nan djòl ou, retire bagay nan djòl ou, kote w salopri mesye. Ki kaka sa w fè mesye la? Kaka mesye.